chers amis partout ailleurs. Nòmalman, sa m salye w dans le nom puissant de Jésus-Christ. Se lè pa w la, se frè pa w la, zanmi w, frè Jean Baptiste Edmond. Zanmi w ki renmen w anpil la, l'heure de la prière. M vin di w pran pozisyon, nou pral priye ansanm. Nou pral di l mèsi paske l bon pou nou. Nou pral egzalte l paske l pwisan nan lavi nou. Wi, ou bon pou nou, Yahweh. Gen de moun ki t al travay maten an, Yahweh. Yo pa gen chans antre lakay yo. Men w fè nou gras, Yahweh, une grâce imméritab, ou bon pou nou. Nou pral priye w, Jezi. Kounye a, Dieu immortel, Dieu invisible. Di w mèsi d'une façon spéciale pou sa w ye, sa w ap kontinye nan lavi chè entènot nou yo. Di w mèsi, Dieu d'amour, paske se ou k Bondye tout-puissant. Se pa ou k ap veye sou lavi nou. Amen. Nou ta sipoze sòti, nou pa antre. Nou ta sipoze a yon pye kase. Amen. Le plan du le diable te fè pou nou a midi an te sipoze mouri. Men w fè nou gras. Di w mèsi pou gras sa, Yahweh. M pa si bon non, Yahweh, pou m ta jwenn gras sa. Pou m ta eritye l. Men se yon gras anplis. Dieu immortel, Dieu invisible. Di w mèsi d'une façon spéciale, Yahweh, paske w prezève lavi chè ami nou yo. Zanmi nou yo ki Bahamas, ki Giyàn, ki Brezil, kounye a kote w ye a, pran pozisyon, paske Dye bon pou ou nan lavi w. Gen anpil moun ki gentan pase pa lamò nan fen dane a, men paske Dye bon pou ou, l rezève w frè m. Gen anpil moun machin kraze deja nan fen dane a. Men yon bon, amèn, paske l bon pou ou. Li prezève lavi ou. Gen de moun ki pi byen ap viv pase ou, yo ale deja. Gen de moun ki pa wè menm premyè jou nan ane a. Men ou nan mwa novanm, ki sa w dwe bay Bondye? Kòman w dwe remèsye l, frè m? Menm jan òm de Dye a di, comment louerai-je l'Éternel pour tous ses bienfaits envers moi. Di w mèsi, Dieu d'amour, paske w pa lese youn nan chen nan entènot nou yo aplike pa aksidan. Di w mèsi, Yahweh, se bi priyè nou. Se pou nou wè tout fan yo, se pou nou wè tout zanmi lè de lapriyè yo an flè. Se pou nou wè pwisans ou nan lavi yo. Malgre jan sa ta ye, yo vle kanpe avèk nou, Yahweh. Di w prezève lavi yo, Yahweh. Pwoteje yo d'une façon spéciale, Yahweh, kont fen ane a. Gen anpil flèch satanik k ap tire nan fen dane a. Gen k ta sipoze a yon pye la a. Amèn. Bon, fè yo gras. Pwoteje yo, Yahweh. M di w mèsi pou sa, Yahweh. Gen k sòti lakay yo k antre sen e sov. E gen moun machin kraze wi Yahweh. Chè entènot, m di Bondye mèsi pou ou. M beni non Bondye nan lavi w. Zanmi Brezil yo, m beni non Bondye. Amèn, amèn. Ou bon pou nou, Jezi. Nou rekonèt sa. Nou konsyan ki jan w bon nan lavi nou. Ou plis ke papa, ou plis ke manman. Ou plis ke yon frè. Ou plis ke yon sè nan lavi nou, Jezi. N ap mande w an sekirize lavi nou plis. Pwoteje nou plis, Dieu d'amour. Nou konnen a chak segond nou peche kont ou. Nou fè de bagay ki pa lan volonte ou. Pou ke ou bon pou nou ap pwoteje nou toujou. Lan plan dyab la fè a, nou ta sipoze ap bann lan vant. Gen anpil moun k ap mouri lan move kondisyon lan fen dane a. Gen se yon remèsiman yo ta sipoze al bay ak baka yo pa fè l, dyab la ap pran yo. Men kounye a m deklare dan le non puissant de Jésus Christ, kèlkeswa moun ki ta sipoze mouri lan fen ane a, di mwayen satanik, M deklare ke la dwat de Letènèl manifeste anvè li. Sèm, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa ka pase nan fen dane a. Amèn, o non de Jezi. Pye w pa ka kase o non de Jezi. Lan lis machin baka le dyab di k ap fè aksidan lane a. Machin w ap moute ou pral travay la, l pa ka fè aksidan. Ou bon pou nou, paske w bon pou nou. Gen de moun k ap travay kote y ap travay la si danje. Mwen di la droite de l'Eternel campe autour de ceux qui le craignent, les arrache au danger. M di w mèsi Yahweh. Nou gen zanmi lè de lapriyè k ap travay nan konstriksyon. Gen k nan ventyèm edifis. Gen k nan 20, 30, piso anlè, etaj anlè. Pou prezève lavi yo wi. Gen k travèse limyè a byen ke limyè a pa pou yo. M reyalize w bon pou nou Jezi. Di w mèsi wi. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en nous bénisse son saint nom. Amen. Ou bon pou nou. Ou bon pou nou Jezi. Di w mèsi paske w se Dye tou pwisan. Di w mèsi Yawe. Paske w te fè nou sòti nan travay nou antre. Gen moun ki t ap fè manje nan kwizin nan. Ou te pwoteje lavi yo. Ou pa t lèse fwa eklate. E sèl sa n ka di alelouya. Sèl sa n ka di se èske ou bon pou nou vre. Sèl sa n ka fè baka konnen ke Dye è gran. Nou ka fè baka konnen nan lè sa nou konsyan ke ou bon pou nou. Mwen deklare kèlkeswa kote baka ap tande priyè sa a. Amèn. Se pou kri kè oditè yo di wi ou bon pou nou Yawe. Amèn, amèn. Amèn. Ou bon pou nou Jezi. Ou fidèl nan lavi fanmi m. Ou fidèl nan lavi fanmi lòt moun yo. Si w pa t fidèl nan lavi yo Yawe. Yo ta sipoze mouri deja. Men se paske w fidèl wi. Kounye a dan le non pwisan de Jezi Kris. Amèn. Mwen deklare lavi, mwen deklare kò m pou glorifye non w. Mwen deklare tout sa m pwosede soumèt avè w. Mwen deklare dan le non pwisan de Jezi Kris. Tout sa m ap fè se pou m ba w glwa. Amèn. Ke tout sa chè entènot nou yo ap fè se pou glorifye le non du Senyè. Ou bon pou nou Jezi. Mwen de kounye a Dieu d'amour. Gen moun se kounye a yo pral kouche. Gen moun se kounye a y ap leve. Gen peyi se kounye a l pral jou wi Jezi. Mwen de pran kontwòl mesye yo, pran kontwòl fi yo. Pran kontwòl frè levanjil nou yo, òm de Dye nou yo. Ki pral travay nan lè sa, ki pral louvri pwòt machin nan pou tal travay. Mwen de ou fè zanj yo ouvè l pou yo. Kondwi machin nan pou yo Yawe. Zanmi k Lafrans yo, Bondye beni w. Mwen deklare ke la pwisans de Jezi Kris akonpanye w lan wout travay la frè m, sè m. Pandan w sou highway la, ou kap tande mizik sa, ou kap tande priyè a. Mwen mande w ke la pwisans de levanjil akonpanye w frè m, mete w sou volan. Amen. Nou pral antre nan kabann nou pou al dòmi. Mwen deklare ke pwisans levanjil la akonpanye w frè m. Pandan w pral manje, m deklare ke Jezi Kris chita avè w. Si l pa chita avè w, yo ka anpwazone w frè m. Mwen deklare l, mwen aktive l nan le non de pwisan de Jezi Kris. Nan lavi chak zanmi lè de la priyè yo. Ke Jezi Kris vizite w aprè midi a. Mwen ki pral dòmi, m deklare epe pou lavi w. Mwen ki pral dòmi nan lè sa, m deklare doub gras pou ou. Deklare ke bakòp syèl la akonpanye w. Amèn. Ke bakòp syèl la vizite w zanmi. Amèn. Ke bakòp syèl la avè w frè m. Ou pa ka viv san bakòp non frè m. Fò gon bakòp. Amèn. Fò gon sòlda avè w. Deklare ke sòlda syèl yo akonpanye w frè m. M deklare dan le non pwisan de Jezi Kris. Amèn. Ke tout sòt de pwoteksyon selès. Amèn. Ke tout sòt de pwoteksyon ki sòti bò le Pè. Amèn. Tonbe nan lavi w frè m. Pandan w nan travay la w kap tande priyè sa. Deklare ke l resisite tout sa k te mouri nan lavi w. Ou menm ki te pèdi vi relasyon priyè w ak Jezi. Ou menm baka le dyab te vòlè vokabilè w. Ou pa ka priye. Deklare kounye a dan le syen non de Jezi Kris. Ke w rejwenn yo bak. Mwen m baka le dyab te vòlè vokabilè priyè w. Ou pa ka pase de 3 minit, ou pa ka pase yon inèdtan nan la prezans de Dye ankò. Paske baka vòlè vokabilè w yo. M deklare dan le non pwisan de Jezi Kris. Depi se gras baka te vòlè pou ou. Mwen deklare ke yo vomi yo bak. Amen. Kèlkeswa òm de Dye kap tande m la. Baka le dyab te pran gras ou frè m. Amen. Kounya a menm anlè m deklare ke dife syèl la tonbe l boule yo. Depi se jèn fi k pèdi vizyon yo a Jezi. Kounye a m deklare ke epe syèl la tonbe nan men ou. Ke w frennen baka, ke w mache sou baka. Mwen deklare kounye a, amèn, ke Lespri de Dye kontwole sèvo w. Pa konn si w dakò l frè m. Ke lespri danlèvman kontwole memwa w. Ke lespri anlèvman, amèn, ekrane nan kran nou. Alelouya. Dieu Montel priye pou la fami Florian nan lè sa. Amèn, prezève lavi yo. Madam Jenel, di kote de Brezil, ke le san de Jezi kouvri w manman m cheri. Amèn. Ke kouvri anba paresòl gras la. Amèn. Ke jwenn yon vizit de la Trinite. Mwen mande kounye a Dieu Montel pase vizite chè entènot nou yo. Etabli wayòm ou lan yo. Amèn. Refè alyans lan avè yo Yahweh. Gen de moun ki pèdi kontak yo avanse depi lè yo fè yon zanmi ou pa dakò l. Gen de moun ki pèdi vizyon yo, konba yo konn ap fè nan dòmi yo konn ap gen batay la. Yo pèdi l se depi lè yo antre nan pale moun mal. Mande w tanpri fè yo gras. Gen moun ki pèdi l san pa rann kont non Jezi. Yon bagay li te di w li bliye mande w padon. Li te blese yon moun li pa rann kont. Se depi lè sa l ògeye a wi. Mande w fè yo gras papa. Lave yo Yawe. Frè Daniel kote w ye a ke la puissance de l'évangile touche w. Amen. Amen amen. Amen. Frè Woody Bondye touche w frè. Kounye a m deklare dan le non puissant de Jezi. Kèlkeswa òm de Dye ki te konn pèdi batay nan dòmi devan baka le dyab. Deklare ke pwisans levanjil tonbe nan lavi ou. Mwen deklare ke dife Bondye tonbe sou ou. Amen. M deklare ke fòs nan dòmi kou je klè. Mwen deklare ke Jezi baw fòs pou fè fòs. Ak tout vye fòs wi, kap fè fòs avèw. Ka ou di nan pawòl ou, Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais ils sont puissants par la vertu de Dieu. Amen. Pour renverser les forteresses. Pastè Israël Pétion, Bondye beniw. Ou bon pou nou. Ke fanmi sa beni dans le nom puissant de Jésus. Le groupe Santé Spirituelle. Amen. Ke Lespri Bondye pase konekte a chak de nou. Ke n mache tout an ranpli. Paske w bon pou nou Yahweh. La famille Seradzone, la famille Delphin. Que la puissance de la Trinité pase vizite w frè m. Amen. A tout fanmi ou. Paske m rekonèt ou bon pou nou Jezi. Amen, amen. Ou se Bondye nan vi nou Yahweh. Nou rekonèt wi papa. Yes. Fè bagay nou pat panse. Amen, amen. Kanpe pou nou d'une fason espesyal non Jezi. La famille Honora. Jezi vizite nou kounya nan lè sa a. Amen. Ke la puissance, amen, la trinite pase akonpanye nou. Moun ki pral travay, m deklare ke Jezi akonpanye ou. Amen. Deklare sou lavi nou levanjil pou n fè. Nan syèl nou prale wi Jezi, kèlkeswa jan sa ye. Paske m deside wi. Malgre jan sa ta ye n vle fini lan men w papa. Fè nou gras Jezi. Amen amen. M reyalize w bon pou nou Jezi. M reyalize w pwisan nan lavi nou Yahweh. E si w pa t pwisan nan lavi nou, nou ta sipoze mouri. Si w pa t gen kapasite nan lavi nou, se defen nou yo ta di. Pou de maji ap boule dèyè nou, men w fè nou gras. Amen. Pou jan yo fè reyinyon sou reyinyon dèyè nou. Men w kanpe pou nou ak yon rega menasan. Kounye a m deklare dan le non pwisan de Jezi Kris. Kèlkeswa kote y ap lonmen non frè m, sè m. Amèn. Ke la glwa de Letènèl manifeste anvè frè m. Kèlkeswa kote y ap site non w di sijè de mal. Ke la Trinite an kòlè kont yo. O non de Jezi Kris. Amèn, amèn. Lame di Kris, Bondye avè nou. Sè Denia, ke Dye touche w. Sè Francia, amèn. Ke Dye pase touche w kounya. Paske w bon pou nou. Ou gen kapasite, ou kapab fè l. Amèn. Au nom de Jésus-Christ. Viv la puissance de l'évangile nan lavi w, frè m. M deklare ke Dye ba w fòs nan dòmi kou je klè. M deklare ou menm ki pat konn goumen je klè ke w aprann goumen nan dòmi, ke Kris antrene w pou goumen kont baka. Au nom de Jésus. M deklare ou menm ki pat konn kenbe epe je klè, ke Kris antrene w pou pike baka a o non de Jezi Kris. Ou menm ki pat konn pwanyade dyab rasyal je klè, kounye a m deklare ke pe doub tranchan tonbe lan men w, ke w koupe matris baka, ke w koupe, amèn, goje baka, o non de Jezi. M deklare dife syèl la tonbe anndan w, ke l rache tout sa k pa de nati pou glorifye Dye k anndan w. Mwen deklare ke yo tonbe dan le non pisan de Jezi. M deklare levanjil pou fè kenpòt jan sa ye. Bondye beni w chè ami. Mwen mande w pa bliye abòne a chanèl la. Pou pa manke pa beni. Fè yon moun beni avè w non. Amèn. E pa bliye abòne, pataje l ak yon zanmi w, fè l viv la puissance de l'évangile. O non de Jezi Kris, m deklare levanjil pou fè. M deklare nan syèl ou prale kenpòt jan sa ye. O non de Jezi. Amèn, amèn. Kris beni w, Kris kouvri w, le sang de Jezi kouvri w.